Gen derespektan, mesye. Kounya la m ap manje. Moun tonton m vin la, tonton m pete. Sa vin pran, oh, pou m mande padon. Bon, pa vin fè m mande padon. Men ou gen chans, e tonton m ou ye, ou pi gran pase m. Bon, se yon nèg ki te nan menm laj ansanm avè m, oubyen ou te pi piti pase m, m ta fout ou yon zoklo. M ta fè w respekte moun. Ah, m ap manje ou vini ou pete sou mwen. Kounya ou vin di m konsa pou m di w padon. Si gen grenn nan mouda w, bon, pa vin fè m di w padon. Pete sou mwen, ou di m konsa lontan. Oh, lontan timoun pa t ka ranse ak granmoun konsa. E nan tan lontan w ye la, tan sa update, tonton. Tande sa m di w non, tchou. Tan sa update, tchou. Fò poze w. Bon, m poko menm konnen si m p ap chanje desizyon m la, m tape w. Ka vini w pete sou mwen, kounya w vin di m konsa, oh, di m padon. Bon, pa vin fè m di w padon. Ou vin fè m di w padon, tande, te tan lontan. Nan tan sa gen iPhone, nan tan te konn iPhone. Se konsa yo rele iPhone nan. Lè kounya w ap fè foto la, depi kote an pa pwòp, ou pa fè foto. E pa devan building ou pa fè foto. Lontan e pa ti pye bwa w te konn kenbe. E pa ti fèy bannann ou te konn kenbe. Bagay la. Mwen fè yon deplase la avan m chanje ide m, tande. M boure men m nan tèt ou.